Pour rester toujours informé en Haïti et ailleurs, suivez Haïti Info 5. Nos informations sont vérifiées et bien traitées par des vrais professionnels. Nous sommes la passion de l'information. Richard. Richard, e Pierre Richard Mistal. Pierre Richard Mistal. Se foto, non? Kiyès Pierre Richard ye? Li marye, li gen pitit? Li gen pitit. Konbyen timoun li gen? 2. Ok. Ki laj Mistal te gen? 44 an. 44 an. Poukisa nou vin nan radyo a maten an? Bon, se pou rimè k ap kouri sou li. Paske mwen menm se ti frè mwen, nou leve ansanm. Lè ke manman m mouri, li kite m a 8 an, li kite sè m nan a 4 an. 4 an. Li kite Pierre Richard a 2 zan. Se granmè nou ki elve nou. Nou leve nan yon sèl kay ansanm. Men ou konnen moun ap grandi, mwen marye, m al viv lakay mwen. Men ti frè m, nou tèlman rapwoche, nou toujou pwòch, nou toujou an kominikasyon. Nou, ti frè m pa konn malad. Li pa fè ankenn maladi, kòmsi jan ke m tande y ap di, se kadyak, li tonbe, li bagay. M pa di sa, nou pa konnen nou menm. Mwen menm. Depi kilè l nan lapolis? Li gen 16 an. 16 an? 16 an. Ah bon, pratikman se moun twazyèm pwomosyon. Se te ki grad li? Ban mwen sa. Ajan IDMO. Nan ki pwomosyon l te? Sèzyèm pwomosyon. Sèzyèm pwomosyon. Ok, a ki grad li mouri la? E bon, ajan IDMO. Ajan 3. Ajan 3? Nou di m li kite 3 timoun? Non, 2. 2 timoun? 2 timoun. Li t ap viv lakay li, ak madanm li, ak timoun li yo? Non, non. Ok. Ok. Kilè nou pral enfòme de lanmò Pierre Richard Mistal? Se yon zanmi nou ki rele yon ti sè m. Li di ki non, ki tout non Pierre Richard? M di Pierre Richard Mistal. Li di eseye rele l pou n tande si l ap reponn nou. Kè nou kase, paske n te tande te gen manifestasyon nan lari. Ok. Kounye a, epi lè nou, yon lòt moun rele nou, li di nou, se Pierre Richard wi ki mouri nan 2 IGMO yo touye yo. Se Pierre Richard atè a nan Dèlma 31 wi. Nou abite Dèlma 19. Distans pou nou rive yo gentan leve kò a, nou tande Bèna Meuse. Lè nou rive Bèna Meuse, kounye a yo poko janm ka kite nou antre. Nou tout fanmi an nou rete deyò a. Kounye a se aprè lè jij de pè vini kounye a epi gen yon pèsonèl nan lopital la ki di tout fanmi viktim nan IGMO a t mouri a nou tout antre. Kounye a lè nou antre nou gen foto tou a. Nou gen foto, e foto sa nou fè l le menm jou ke nou rive lopital la. Wi, menm lopital men e pa nou t fè l non. E pa nou k fè l? E pa nou t fè l non. Se yo pa t kite nou, telefòn nou nan men nou, yo pa t kite nou fè foto. Ok. Se wè nou wè foto a nou menm. A pibliye, nou wè foto a. Men pòtray gason m nan. Ok. E kote tèz sa sòti ki fè konprann ke yo pa jwenn tras san sou Richard? Èske ou kapab ban nou ti detay kote enfòmasyon sa sòti? Nou menm lè nou rive anndan lopital lan, kisa nou konstate nou menm? Paske konsta yo pa fèt, li pa t la, konsta yo pa fèt san nou. Ok. Li dekonpoze. Oh, li dekonpoze li menm. Mwen menm se Piblin ke m abite. Ok. Mwen pale a frè mwen a 9 è di maten. Chak maten m toujou rele l. Pou m onèt avè nou, depi bagay ki pase nan vilaj la, mwen menm mwen di l kite. Ok. Se te misyon pa m pou l kite. Li di m, sè m, m ap kite men m pa t menm tann sa k rive nan vilaj la. Gran frè pa m, mwen di l non sèlman w ap kite tonton, pou w pa bay fanmi an tèt chaje, m ap chèche yon kote mwen mete w e m ap sipòte w chak mwa. Donk mwen m te fè sa tou. Ya, paske m pa ka k kouraj yon fanmi ap kite pitit ou pou w sou frè w nan bagay yo rele lapolis sa, politik sòti pou devore la nan men nou. Mwen di frè m, si ou imen vre frè dam ou tonbe depoze zam. Se yo, jodi a se yo, demen se ou menm. Ah, ou te gentan di l sa? Yè, m te di l sa. Ou konn sa k fè m gen fòs jounen maten an? Se paske a 10 è di maten, li jis ap, frè m, sè m bagay yo rèd epi tout moun ap rele l tou. Ok. E nan lendi an, kounye a m tou ap rele l chak maten, paske m pa vle l al travay. Kounye a lè m rele li a 9 è, epi son m tande a, m wè l nan lari. Epi lè m di frè m, kote w ye la? Di m manti ou pa nan lari. Li di m pa gen anyen nan lari a non. Li di m sè m, m pa t janm pran lari. Mesye a ki se kòmandan yo di IDMO a, yo te, li pa t la. Sa vle di yo te revoke l, li nou pa konnen li pa t la. Li retounen, li vin retounen. Avè l li te detache. E avè l li te detache. L al pran frè mwen, m tande a 3 zè di maten. M tande vandredi. Jou l ap mouri an? Non, li ale pran l premye jou li poko mouri. Li pran l nan lendi. Kounye a, sa, mwen menm sa se sa l di m avan l mouri. Li di m m rekòmanse avè l paske m te di w m p ap dezète nan lapolis. Paske gen twòp koripsyon pou vye bagay p ap sikile de mwen menm. Di konsa ke m al bandi, m al sesi. Jan m te antre dwat la, m vle sòti dwat. E rezon sa ki fè li vin chache mwen nan lari pou m pale avèk li. E sa l di m? Li di m pou l pale avè l, pou l di, pou l di e chèf lan ke li detache a, li di m. Epi m di se sèl li, mwen menm se dezète m te di dezète, e depoze zam bay vag. Li menm li fè m konprann. Ou te wè, pou n disipe nwaj sa yo. Mwen menm, lè m yo rale frè m nan, m jistifye vre ke l mouri paske m pa t ka kwè. M pa konn anyen. Elder Lundi ki nan SPNH 17 di se aprè yo tire. Se aprè, se lè pandan l mouri an yo fè twou sa pou twouble lopinyon. Si yo fè l se yo menm. Si yo fè l Bob se yo menm ki fè tou a, nou pa gen zam. Lè nou rive lopital, Lè nou rive nou pa jwenn bous li, nou pa jwenn anyen de li, nou pa jwenn anyen, menm telefòn li jiskaprezan nou pa jwenn li. Yo pa vle nou apwoche. Ok, èske nou gen pwosè vèbal konsta pou n ka wè èske jij de pè a fè mansyon de twou sa a nan bò vant li? Fè sa pou nou rapid. Ban m li deklarasyon polisyè a, Domerçant. Ok, la déclaration du policier Dominique Domerçant Jostin de manière suivante. Majistra, jodi a 11 è pral midi, yo nan kafou Dèlma 31, mwen wè yon machann nan yon pozisyon mal. M al ede l, se lè sa a mwen resevwa yon bal nan janm dwat. Mesye ki mouri an, li te nan yon lòt machin, nan menm pozisyon an, se li ki t ap kondui l. Mwen pa t kwè moun ki tire yo. Ah bon? Donk, moun sa a, moun ki fè temwayaj sa a, li te ansanm avèk Pierre Richard? Ban m reprann. Ban m reprann. Majistra, jodi a, 11 è pral midi. An, pwobableman e lòt polisye yo te, lòt polisye ki te pran bal la, ki te blese an. An, sa se temwayaj li, Garry, w ap li la? Wi. Talè. Majistra, jodi a, 11 è pral midi, yo nan kafou Dèlma 31. Mwen wè yon machann nan yon pozisyon mal, m al ede l, se lè sa a mwen resevwa yon bal nan janm dwat. Mesye ki mouri an, li te nan yon lòt machin. L ap pale de Pierre Richard? De Mistal, nan menm pozisyon an. Se li ki t ap kondui l. Mwen pa t wè moun ki tire yo. Ah bon? Ah bon, ale jiska di se Fantom 509. Donk se pa t gon operasyon kwaze. Pa t gen yon echanj efektivman kote ke 2 gwoup yo te fas a fas. Si nou vle kwè, Ti frè m di m, ti frè m di m pa t gen anyen nan lari an. Paske lè m ap di l antre, li di m pa gen anyen, li ansanm a chèf la. Ok, ok. Li di m li ansanm a chèf la. Bon, la, la a mande yon ankèt apwofondi. Apwofondi. Hein? Autour de l'affaire. Ki moun yo ye? All Black la, fòk mwen di w ke depi an 2004, 2005, mesye sa ke yo rele Léon Charles la te vini avèk polisye ki te abiye an nwa. Se premye fwa anndan lapolis la an 2004, 2005 ke yo kòmanse gen de polisye k ap sikile an nwa anndan lapolis la, kagoule, e, men alepòk, m pa t gentan gen non All Black la. Men lò misye retounen la, li retounen avèk moun sa yo ankò, Kote ke nou vin, daprè enfòmasyon ke nou jwenn apati de entèvyou ke Carl Henry Boucher te bay nan Radyo Karayib semèn pase a, e ke nou tande ke li di All Black la. Men osito ke li di l, men si yon moun pa t ap swiv byen, ou pa t ap tande l. Men lò m tande sa, mwen depeche sèvis dankèt SPNH la pou al ankete sou sa k rele All Black la. Se lè sa ke nou vin jwenn enfòmasyon ke All Black la se yon inite espesyalize ke Léon Charles kreye pou teworize ankò plis popilasyon an. Ah bon? Pou teworize ankò plis popilasyon an. Donk se ansyen polisye ki anndan All Black lan, ansyen polisye oubyen ki kote yo soti, ki moun yo ye? E depi tout polisye ki te konn travay avèk Léon Charles depi an 2005, gen sa k revoke, gen sa k pa revoke, gen sa ki tout kote. Li rele yo, li vini avèk yo pou l fè refòme All Black la. Men sa k pi tris nan All Black la, Non men w lage m nan konfizyon konsa. Ou lage m nan konfizyon. Kiyès ki peye yo? Kiyès ki peye yo? Èske yo sou pewòl? Èske lapolis la rekonèt yo? E yo sou payroll dirèk Léon Charles. E yo peye yo 500 dola ameriken chak semèn. Inite? Wè, se yon inite espesyalize ke Léon Charles. Non, mwen mande w 500 dola ameriken an pa tèt? Wi, pa pèsòn. Ah, kote Léon jwenn kòb sa a? Ann lojik, ann lojik. Kiyès ki peye l? Wè, wè, men menm kan m ta fè yon lojik ilojik, li p ap kapab kenbe. Bon, Léon Charles pa ta an mezi li menm pou l ta jwenn 500 dola ameriken chak mwa. Pa gen yon moun nan peyi a, nan kèlkeswa antrepriz ke l ta ye a, menm si e ta nan dwòg li ta ye, menm si l ta nan kidnaping gèrye, 500 dola ameriken chak mwa, m pa wè kote l pral pase pou l jwenn li. Epi pou l gen yon ekip l ap peye konsa. Konbyen k nan ekip la? Konbyen moun ki ladan l? Sa vrèman parèt, mwen menm, au nom de la logique universelle, m prèske pa ka kwè sa mwen menm. Bob se, m konnen w konprann bagay yo pi byen pase m. M konnen ke w konnen Leta konn toujou gen kòb pou l voye bay bandi. Kote l konn jwenn yo? Léon Charles pa pou kont li. Li anndan yon estrikti. Li se yon djòb politik ke l ap fè. E m kwè ke politik sa a ki pran tout kòb Petro Caribe, politik sa k ap resevwa kòb kidnapin, m kwè ke sa se yon ti bagay li ye pou yo. E pa mwen k konn di l, ou konn pale de sa tou, Bob se. Enspektè Lundi, nou wè w gen anpil, nou wè w gen anpil enfòmasyon. Ti kòb sa yo, m pa kwè ke sa e pwoblèm li ye pou nèg, pou Bon, kòm ou anndan, kòm ou anndan yon enstitisyon, ou anndan yon sendika, èske enspektè Lundi, li gen dè agiman nan men l ki palpab, ki ka moutre moun efektivman avèk dè prèv ke genyen mesye nan All Black yo k ap touche lajan sa a san ke yo pa pase sou bidjè e kach nan men direktè jeneral lapolis nasyonal la? Èske gen mwayen pou nou ta pwouve sa a nasyon an? Antouka, kòm ou se jounalis, ou ka mennen ankèt tou, paske Bon, m pa menm konnen, m pa menm konn baz All Black la, m pa konn biwo l, m pa konn adrès li. Lundi, yon ankèt enposib, vrèman enposib. Ban n poze yon dènye kesyon pou ale, paske nou wè gen anpil enfòmasyon. Yo prezante gwoup 509 la kòm yon bra ame de sendika lapolis la. E èske w konnen kiyès ki fòme gwoup 509 la? Kiyès ki nan tèt li? Se yon gwoup ke nou menm nou pa gen, nou pa gen kontak avèk yo. Menm jan tout moun ap tande l lè l ap sòti li si nan laprès, ou tande l, se konsa nou tande l tou. E m tande yo di m se kowòdonatè Fantom 509. Se yon bagay ke m rejte avèk un revers de main. M pa gen okenn kontak avèk Fantom. Fantom yo, ni SPNH pa gen kontak ak Fantom. Si yon moun konnen tèl moun se Fantom li ye, ke yo chèche l, ke yo pwouve ke l se Fantom. Men nou menm nan SPNH, nou sèlman konnen n ap travay o nivo SPNH, o nivo defans polisye yo, tout kesyon y ap di ke SPNH tiye X, tiye Y, nou menm nou rejte d'un revers de main paske les preuves sont là, e ke nan ka Patrick Anozar la, se te menm bagay la.